E bonjou, bonjou tout fanatik Boul Cho 345 TV, kòman nou ye? Mwen espere nou te byen dòmi. E maten an la ki se vandredi, ebyen premye jou nan wikenn nan, 16 janvye 2025 lan. Ebyen nou prezan avè w la nan yon nouvo videyo kote nou menm nou pote boul cho pou ou, boul kraze bank, pou ou menm kapab al fè koze pou tou lè 3 tiraj a midi an la. Ebyen, zanmi, rete la sou videyo a pou ou menm pa rive rate anyen ke mwen menm mwen pral di nan videyo sa. Le pli souvan, nou konn jis kòmsi kouri avanse videyo a pou n al pran boul, men gen boul ke m konn di, alò m konn just site sèlman, men mwen pa mansyone yo sou tablo a. Donk li enpòtan pou ou menm rete la, pou w pa avanse videyo a, pou w pa rate anyen mwen menm mwen di nan videyo sa, pou ou menm kapab pran bon enfòmasyon pou al jwe bòlèt ou nan trankilite w. Enben, zanmi m, ou menm ki fèk ap fè konesans avèk tout platfòm nou yo, tankou YouTube, Facebook epi TikTok, nou gen klapè tou, ok. Pa bliye, meyè fason pou w fè nou santi ke travay nou an ou satisfè de li, se lè ou menm ou abòne avèk tout platfòm nou yo, YouTube, Facebook, TikTok, klapè. Enben, zanmi m, lè w abòne, si w sou YouTube, w ap wè yon ti klòch notifikasyon. Si telefòn ou an angle, w ap wè li ekri subscribe. Si li an franse, enben w ap wè li ekri abonner. Enben w ap peze ti klòch la zanmi m si w sou YouTube, retire l sou pèsonalize a, mete l sou tout, enben konsa YouTube li menm l ap notifye w a chak videyo nou lage. Ok, w ap wè yon notifikasyon monte sou telefòn ou nan ba detach anlè a, a chak fwa nou menm nou lage yon videyo. Ok, si w sou Facebook, enben zanmi m se abòne, kite yon like sou videyo a, epi kòmante l, di nou nan kòmantè depi ki kote ou menm w ap enjoy videyo nou yo, ok, epi pataje videyo a, fè l rive jwenn yon zanmi, yon fanmi, ben se meyè fason ou menm ou ka fè nou santi de ki fason ou menm ou vle sipòte nou nan travay sa, e ou menm ou satisfè de travay la. Enben, si ou sou TikTok, abòne epi kite yon like sou videyo a, kòmante l, mete videyo sa nan favori. Lè w mete videyo a nan favori sou TikTok, lè ou menm ou pral jwe boul la, si toutfwa ou pa gen yon ti kanè la, kòmsi pou ka ekri boul la, oubyen si ou pa vle kòmsi, alò si kote ou ye a ou pa gen aksè a ekri, ou ka toujou mete videyo sa nan favori pou ou menm lè ke ou pral jwe bòlèt ou, pou ou ka jwe bòlèt ou nan trankilite ou. Enben, zanmi m, ou menm ki bezwen antre nan fanmi Boul Cho 345 TV, ki bezwen vin nan VIP, alò ki vle fè pati de VIP a, pou vin pran boul ou pou konnen nan ki tiraj presizeman pou jwe, pou ou menm kapab bingo, enben, zanmi m, pa ezite, kontakte m nan nimewo sa ou wè ki anlè ekran, ki kòmanse pa +1 809 994 06, enben, 97, enben, se nan nimewo sa, si toutfwa ou menm ou bezwen enfòmasyon de kòman VIP a fonksyone, enben, ou menm ou kapab kontakte nou. Enben, zanmi m, ou menm ki bezwen pwomosyon pou kèlkelanswa tip daktivite ou menm w ap lanse pou ane 2025 la la, li enpòtan pou ou menm kontakte Boul Cho 345 TV nan menm nimewo sa ou wè ki anlè ekran an. Enben, depi ou kontakte nou, enben, n ap pran travay la an men, n ap pwomote aktivite w la, n ap ba w viziblite, ok? Epi, konsa, n ap avanse pou pi devan. Enben, lafanmi, pou maten an la, pou tiraj maten an la, mwen gen sèlman 4 boul ki prezan avè m sou tablo a la, ok? Mwen gen 4 maryaj e mwen gen 4 loto. Mwen gen 3 pwent loto pou tiraj, pou tou lè 3 tiraj maten an la, jodi an li menm ki se kòmansman wikenn nan ki se vandredi. Enben, jodi an ki gentan 16 nan mwa a, e pa bliye, nou nan ane 2025 la, enben, janvye a la li menm li fini tou wi. Ok? Enben, zanmi m, jan m di an, rete la sou videyo a, pa avanse l pou pa rate boul yo mwen pral di la. Donk lè w rete sou videyo a ou pa avanse l, li enpòtan pou ou gen enfòmasyon ou menm ou pa rive rate, lè ke ou pa avanse l pou kouri pran boul ou. Ok? Li enpòtan pou w tande sa m ap di yo tou, k ap pi bon pou ou, lè w vin pran boul lan, gen lòt bagay ou ka benefisye tou. Ok? Enben, ban m prezante nou karaktè mwen gen pou maten an la. Enben, pou tou lè 3 tiraj maten yo la, nou gen premye boul mwen, ki se 29, e mwen gen 80, mwen gen 03, mwen gen 34 pou m fini pou bòlèt. Pa bliye, m di nou, mwen gen sèlman 4 maryaj pou tiraj maten an la. Ebyen, premye maryaj nou ki se 72 pa 20, nou gen 97 pa 28, e nou gen 03 pa 80. Pou nou fini pou maryaj, nou gen 40 pa 84. Pou loto, nou gen 934, nou gen 997, nou gen 929. Pou nou fini, nou gen 168 pou loto pou nou fini. Ebyen, pwen loto nou yo ki se 2, 8, 9. Ebyen, zanmi m, se la nou mete yon fen avèk pwobabilite nou te genyen prezan pou tiraj maten an la, li menm ki se vandredi 16 desanm 2024, 16 janvye 2025 lan, sorry. Anmweyy. E, ebyen, se la nou mete yon fen avèk videyo a tou. E n ap di w yon gran mèsi avèk ou menm ki te rete jiska lafen videyo a la, ki t ap enjoy videyo a ansanm avè nou, ou menm ki pa rive rate anyen nou menm nou di nan videyo sa. Ebyen, n ap swete w yon bòn chans tou avèk ou menm ki pral jwe bòlèt. Ebyen, nou swete ke ou menm ou jwe, epi ou fè pwofi. Ok, ou bingo. Ebyen, nòmalman, jan m di an, ou menm ki bezwen enfòmasyon, ou menm ki bezwen antre nan VIP an, kontakte nou nan nimewo sa ou wè ki anlè ekran ki se +1 809 994 06 97. Ok, se nan nimewo sa ou menm ou kapab kontakte nou. W ap jwenn nou maten, midi, swa, depi ou kite yon tèks pou nou, w ap jwenn nou nan nimewo sa pou ou menm gen enfòmasyon kijan pou fè pati de Boul Cho Top 45 TV, kijan pou menm rantre nan VIP a. Ebyen, ou menm ki bezwen vizwalite pou aktivite ou menm w ap lanse pou 2025 lan la, pa ezite kontakte nou nan menm nimewo sa ki anlè ekran. Epi zanmi m, nou konte sou sipò ou menm ki pral pataje videyo sa, ki pral like li, ok, ki pral kòmante l, di nou nan kòmantè depi ki kote ou menm w ap enjoy videyo. Amen, se meyè fason ou menm ou ka fè nou santi nan ki nivo ou satisfè de travay nou an. Ebyen, zanmi m, se la nou resi mete yon fen avèk videyo a. N ap di w yon gran mèsi ki toujou rete fidèl avèk Boul Cho 345 TV. Ok? Pa ezite kontakte nou nan nimewo sa ou wè ki anlè ekran an. Tchaw, n ap kwaze pou yon lòt videyo pou pita.